Gen de lèt ki pran aksan fòs nan kreyòl ayisyen. Se È ak Ò. Men senk egzanp senp klè pou lèt sa yo. 1, Lèt È. Enjenyè. Enjenyè a ap travay sou kòd la. Pwofesè. Pwofesè a byen eksplike leson alfabè a. Tèks. Nou mete tout aksan yo nan tèks la. Frè. Frè m nan ap ede m deplwaye lojisyèl la. Lèt. Gen 32 lèt nan alfabè kreyòl la. 2, Lèt Ò. Lojisyèl. Lojisyèl la ap mache san okenn erè. Kòd. Kòd pwogram nan pwòp anpil. Lekòl. Timoun yo ap aprann enfòmatik nan lekòl la. Pòt. Teknoloji kantik la louvri pòt pou lavni. Kòf. Nou sere tout dokiman yo nan kòf la.